Bonjou oswa bonswa zanmi m, sa depan de lè wap gade videyo a. Si ou fenk tonbe sou chanèl sa, mwen swete w byenvini epi tou pwofite abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou ou ka jwenn tout dènye videyo nap pataje yo. Pia Motivasyon. Ou menm ki genyen pwoblèm ak lavi a, chanèl sa se pou ou, pa rate yonn nan videyo yo menm. Nou fè videyo chak jou zanmim. Lavi pa janm baw sa w mande. Men li toujou ofri w sa wap bezwen pou w ka grandi. Gen jou ou konn santi w pou kont ou. San fòs, san espwa. Men se nan moman sa yo fòs ou ap transfòme. Sonje byen, pèdi batay pa vle di pèdi lagè. Se konnya ou dwe batay, paske chak echèk se yon leson. Chak doulè ou santi ap prepare w pou yon viktwa. Lè lòt moun fin kwè ou pap anyen, ou menm ou dwe travay an silans. Lè y ap griyen dan sou ou, pa okipe yo, kontinye avanse. Lè yo di w pap kapab, pwouve yo ke w kapab ak aksyon w yo. Pa janm bliye, solèy la leve chak maten. Li leve menm aprè nwit ki pi long lan. Se menm jan an tou, lavi w gen limyè k ap tann li. Li anvi briye. Pou li briye, se enèji w l ap tann. Leve kanpe, ou mèt kwè, se pou w avanse. Paske rèv ou merite efò ki soti nan ou menm. Pa janm bay vag. Pi bèl chapit ki gen nan liv lavi w poko ekri. Se pase w yo ki pwal mennen w kote siksè ye. Yon siksè w ap fè ak fòs ou kote w pwal santi w fyè. Paske w te goumen ak move moman nan pase w yo. Paske w pa t lach, ou se yon bwav si w pa janm bay vag tout bon. Zanmi m, nou santi nou kontan paske ou te rete asiste tout videyo a avèk nou. Si ou te renmen videyo a, pa bliye like li, pa bliye abòne, sonje kòmante, kite yon ti kòmantè pou nou, pou ankouraje chanèl la avanse. Epi pataje l bay yon zanmi ki an detrès pou l jwenn yon solisyon ak pwoblèm lavi l ap andire a. Pia motivasyon pou yon lòt fwa. Babay zanmi.